Yon gwo bonjou, bonswa a tout fanatik Meta Succès ki toujou swiv paj sa, ki toujou tande nou souvan e pataje videyo nou yo, e like, abòne avèk paj sila. Nou remèsye ou paske ou toujou pran tan, ou toujou bay tan pou w tande nou. Videyo sa n ap swiv la, n ap gade la, se yon dominiken ki fè videyo sa pa rapò avèk trelè ki te rive sou kanal la avèk 1000 sak siman. Men lè w ap gade siman yo, sak siman yo make Cemex. Cemex se yon konpayi ki twouve l an Repiblik Dominikèn. Anplis tou, anpil materyo de konstriksyon, menm fè yo, Dominiken an reklame frè l ak sè l yo pou yo poze anpil kesyon, l ap poze kesyon e dout yo, e ki kesyon pou yo poze, kòman siman yo fè rive la, kòman fè yo rive la, poutan fwontyè a fèmen, fwontyè a sèlman lib pou konpatriyòt ayisyen nou yo ki ap sòti an Repiblik Dominikèn volontèman avèk sa ke y ap depòte. L ap poze anpil kesyon, kòman yo fè rive la? Sa vle di, mwen menm, mwen vin pote yon mesaj ki trè enpòtan pou tout chè konpatriyòt nou yo. Se pou nou poze tèt nou kesyon ke nou te depan de peyi Repiblik Dominikèn anpil de tout sòt. Kounye la, se pou nou poze tèt nou kesyon, kote moun ayisyen ki nan dyaspora, ayisyen ki an Ayiti, sektè prive a ki gen gwo lajan, kote yo? Poukisa yo fè silans? Poukisa nou pa kòmanse òganize nou pou nou di, pou nou mete yon konpayi siman an Ayiti, paske nou genyen min yo pou nou fè yo? Kilè n ap kòmanse batay pou nou di fòk nou gen lòt peyi ke n ap fè komès avèk yo pou nou antre tout sa ke nou te konn pran nan peyi vwazen an? Sinon, si nou pa ka reziste, bagay la pral tris pou nou, se wont nou pral wont aprè kanal la fini. Un país a esta información de interés nacional, todos a compartirla. Se ha viralizado y ha dejado muchísimas dudas y preguntas. Una patana que llegó cargada con 1000 fundas de cemento de la compañía Cemex, como también llegaron cientos de kilos de varillas para proceder con lo que es la construcción de ese desvío que ustedes están viendo. ¿Cuáles han sido las preguntas? ¿Cuáles han sido las dudas? ¿Cómo eso llegó ahí? Si se supone que la frontera está cerrada, que hay restricciones, que solamente están dando paso a los que están repatriando hacia su país, ¿por dónde llegaron esas fundas de cemento que ustedes están viendo en pantalla de la compañía Cemex, que tiene presencia en más de 50 países, incluyendo a la República Dominicana? Tiene muchísimos años en la industria del cemento y esto ha dejado mucho que decir, señores. ¿De dónde vinieron todas esas fundas de cemento? Si la compañía Cemex tiene presencia en la República Dominicana, en un caso hipotético se pensaría que como esa obra se empezó a construir desde hace muchísimos años, se pudiese pensar en un caso hipotético, porque todo es válido y pensar es libre, de que tenían esas fundas de cemento, vamos a decir así, supuestamente guardadas en almacenes, las varillas también, antes de que ocurriera el cierre. Vamos a ponerlo así. Wi, nou bay Dominiken yon gran frap. Nou bay yon gran frap paske avèk menm materyèl ki sot lakay yo, ke nou achte lakay yo, se avèk yo n ap fè kanal la. Men kounye la, ki plan nou? Kisa nou gen an pèspektiv pou nou mete an mach, pou nou reziste anfas peyi Dominikani aprè nou fin fè kanal la? Men, ki kesyon nou poze tèt nou avèk sektè prive ke nou genyen an ki rete bèbè, boujwa sa nou genyen an ki rete bèbè, ki se menm alye Luis Abinader, kisa ki koz yo rete bèbè, yo pa janm pale, yo pa janm pwononse anyen nan lit pèp la, nan lit istorik pèp la, nan gran batay pèp la ap fè pou wè si nou ta gen peyi nou vle a. Ebyen, jounen jodi a, frè m avèk sè m yo, mwen ankouraje nou pou nou chita ansanm, tout sa ki posede milyon, tout sa ki gen mwayen nan men yo, se pou nou regwoupe nou, pou nou chita ansanm, pou nou kapab bay peyi Dominikani yon repons. Yon repons ki pa ret ak repons. Anplis tou, konsèy mwen pou nou, nan pwodiksyon nasyonal yo, nou genyen pou nou blayi sou mache pa nou an, avèk chanjman ke nou pral fè si fwontyè a ta vin rive ouvri, fòk nou chèche ekspè yo an agwonomi, fòk nou chèche ekspè yo an pwodui de kalite pou yo kapab sipèvize e pote yon koreksyon sou pwodui dominiken yo k ap antre lakay nou, fòk nou konnen si yo de bòn kalite, fòk nou konnen èske se pwodui ki manjab, èske pwodui ki sèvyab yo ye, paske nou konnen Ayiti viktim de anpil pwodui dominiken yo fè espesyalman pou nou. Kounyela, fòk nou byen panse pou nou konn kisa n ap fè. Mèsi anpil, pataje ti videyo sa, pa neglije abòne avèk paj la. Mèsi bokou.